lane pase an la nan 2018 lan, tout atis ayisyen yo t ap fè yon challenge ki rele Aba Dwòg Challenge. Men kounye an, kanaval 2019 lan rive, menm atis sa yo k t ap pran pòz Aba Drug Challenge yo an, men kounye an y ap pran sponsorship nan men konpayi sigarèt. Sigarèt ki tiye moun nan wi, dwòg ki rele sigarèt lan, sigarèt ki bay moun kansè an. Kaka atis sa yo, kounye an y ap pran fucking sponsorship pou yo pwomote sigarèt bay fanatik yo. Epi yo chita la y ap di yo renmen fanatik yo. Si w renmen fanatik ou, poukisa w ap fucking vann li yon bagay ki ka tiye l? Poukisa w ap pwomote yon bagay ba li ki ka ba l fucking kansè? Epi moun ap di se mwen menm ki move moun paske m konn di betiz. Betiz pa konn tiye moun. Se manman nou konn tiye moun. Sa k fè n pa al fimen manman nou pito. Bann nan non! Ou konprann sa m di w lan? Jis pou nou ka gen plis kòb. N ap met kòb nan pòch nou, epi n ap vann moun kaka. Nou selfish anpil. Sa k pi lèd lan tou, konpayi sigarèt y ap pwomote an, se yon konpayi ki based in Haiti. Ou konprann sa m di w lan? Se yon konpayi ki based an Ayiti. Ou konprann sa m di w lan? So, y ap pwomote sigarèt bay moun Ayiti yo, bay moun ki rete an Ayiti yo. An Ayiti pa menm gen bon lopital konsa menm, paske ou konnen bon lopital ki pral genyen yo, se mwen menm ki pral fè yo, ou konprann sa m di w lan? Men, an Ayiti pa menm gen bon lopital konsa menm non, y ap pwomote bagay ki ka fè, atis sa ap pwomote bagay ki ka fè moun yo malad. Ou konprann sa m di w lan? So, lè moun sa yo malad, nan ki lopital yo pral opere yo, hein? Nan lopital ki anndan nou an? Bann nan nou bann selfish epi yap pran pòz yo anvi peyi mache, yo anvi sesi sela, bann nou selfish twòp, se sèl tèt nou nou wè, se sèl kòb nou wè, epi nap pale lòt moun mal, nap sesi sela, nou Shit, I'm fucking heated right now, nigga. Like, yo, what the fuck? Ok, bon, sa se videyo an, sa e videyo, m pa site ankenn non moun ladan, m jis adrese tout atis yo, ou konprann sa m di w lan, m pale de sa, m pale de sijè an. Men, nou konnen se Ti Joe Zeni ki te kòmanse challenge aba dwòg lan. So Ti Joe Zeni, so m te fè yon videyo separately pou Ti Joe Zeni. Ok? So, men videyo m te fè pou Ti Joe Zeni an. Videyo sa la, m ap adrese l avèk Ti Joe Zeni. Se avè w m ap pale baz. Kounye an la, se avè w m ap pale. Paske se ou menm ki te kòmanse challenge lan. Challenge aba dwòg lan. Ou konprann sa m di w lan, ou te di nou pa fimen sigarèt, paske si aba dwòg, tout bagay. Mwen m panse ou t ap yon egzanp ane sa nan kanaval, ou pa t ap pran sponsorship nan men moun yo. Mwen menm, I'm very disappointed in you, my nigga. M panse ou t ap egzanp lan. Paske lòt tout atis ki t ap fè challenge lan, m te deja wè se sou twalèt yo kanpe yo menm, e pa sou anyen. E konn sa m di w lan, but ou menm kòm se ou ki te kòmanse l, m panse ou t ap vrèman yon leader, m panse ou t ap kanpe dèyè sa w di an, but w ale w al pran kòb, w al pran ti kòb nan men konpayi sigarèt lan epi w ap pwomote l bay moun yo. Bagay k ap tiye moun, bagay k ap ba moun kansè my nigga. So lè w pale man, èske ou mean sa w di yo, like what the fuck, where do you stand my nigga, poukisa w kanpe? Mwen m di yon bagay, m siyen dèyè l, m kanpe dèyè l e m plimen dèyè l. Wè, so apre sa misye, apre m fin poste videyo sa, m tag misye, m adrese l menm, m pa di ankenn betiz nan ladann, m pa joure misye nan videyo an, ou konprann sa m di w lan. Misye vin arive, li bloke m. Misye bloke m paske misye pa gen anyen pou l di, paske apre sa m fin di l lan, m pa kwè l gen anyen l ka di esepte sorry. Ou konprann sa m di w lan? But sa pa anyen, ou konprann sa m di w lan, misye bloke m. Rezon ki fè kòmsi sa parèt on jan chawony, se paske misye se on granmoun li ye. Ou konprann mwen? Misye se on granmoun li ye, misye jwenn on jèn moun kankou m ki adrese l de salopri l ap fè an. Ou konprann sa m di w lan? E m jis adrese misye menm paske se li menm ki te kòmanse challenge lan, e menm li menm k ap vin vann nou sigarèt, k ap vin pwomote sigarèt nan kanaval li an ankò. Ok? So, m te jis adrese misye menm. Ou konprann sa m di w lan? Misye arive l bloke m pase l wè l pa gen anyen l ka di. E misye, e pa sèl mwen menm li bloke tou, pase apre l fin bloke m nan, m te fè yon videyo, m di fanatik mwen yo misye bloke m. So, al sou paj misye al mande l kisa l fè avèk Aba Drug Challenge li an. E misye bloke nan kèk nan fanatik mwen yo tou. Ou konprann sa m di w lan? Ban m, gon fanatik mwen, m konn pale a misye. M te ap pale a misye de sijè an. Ok, misye rele Woodney, mwen. Ok, misye te voye yon voice pou mwen wi. Bro! Bra, ou pa believe what happened, my nigga. Yo, mwen te kòmen anba bagay. fòs li an pou m te di sa ka fèt avèk challenge yo, m regrèt m pa t pran screenshot. Misye bloke m tou. Bro, misye just bloke m. Damn, misye bloke m, m sezi wè bagay konsa. Oh my God. Yo, sa se Woodney. So yeah, so sa se Woodney, m t ap pale a misye. Misye al comment nan anba post misye an, e misye bloke misye. E pa sèl misye ke Ti Joe Zeny bloke, epi l bloke anpil lòt nan lòt fanatik mwen yo tou. Gen fanatik Ti Joe Zeny ki kanpe dèyè l, ki di a wè, pa gen anyen, sesi sela, moun fimen sigarèt, moun bagay sa, but moun sa yo jis egare yo ye. Moun sa yo jis egare, moun sa yo jis pa gen konsyans. But sa pa anyen m konprann paske gen anpil moun ki egare nan mond lan. Gen anpil moun ki jis sòt, yo jis pa, ou konprann mwen, gen kalite moun sa yo nan mond lan, ou konprann mwen? So sa pa etone. But, e pa sèl misye, gen anpil fanatik, gen anpil atis ayisyen k ap pwomote bagay sa. M gen pwòp zanmi pa m ki fè kanaval ane sa ki pran sponsorship nan men menm konpayi Aba Dwòg lan. But nèg sa yo menm, yo pa t nan Aba Dwòg Challenge. But sa pa vle di l pa fucked up non. M pale a zanmi m yo tou, m di m pa dakò a bagay sa. Ou konprann sa m di w lan? M pa dakò a bagay sa e ou ka wè ane sa m pa tèlman, ou wè m pa menm pwomote mizik kanaval zanmi m, pwòp zanmi pa m wi, ou konprann sa m di w lan? M tèlman kanpe dèyè sa m di an, menm kanaval zanmi pa m ane sa, m pa pwomote paske yo pran sponsorship nan men konpayi sigarèt sa. But hopefully next year oswa next kanaval, nèg yo ka fon chanjman pou yo pa pwomote kalite bagay k ap tiye moun. Paske nou kon jan m di an, Ayiti pa menm gen lopital konsa menm. Ou konprann sa m di w, y ap pwomote bagay moun pou moun malad, bagay k ap tiye moun. Gen moun ki pa menm ka pale, ki pa menm ka pale, yo pèdi vwa yo nan bagay sigarèt. Ou konprann sa m di w lan? Epi nèg yo tann lè kanaval, lè gen nenpòt 40 000 moun k ap swiv yo, k ap fè bagay, k ap have fun, epi y ap pwomote yo bagay ki ka tiye yo. Like sa jis pa gen sans. Sa jis selfish. Paske ou pa ka di m w ap tiye yon lòt, w ap tiye yon lòt fanmi, w ap vann moun bagay ki ka tiye yo, pou w jis ka gen plis kòb nan pòch ou, pou w ka ede tèt ou avèk fanmi w. Sa fucked up anpil. Sa jis fucked up anpil. Ou konprann mwen? E nou konnen mwen menm deja, mwen menm konsa m ye, depi m pa dakò yon bagay, depi m santi m yon jan, I'ma let it out, you know? M ap pale de sa, m ap pale de jan m santi m. Ou konprann mwen? E nou sonje m te fè menm bagay la avèk Kevin Hart, lè l t ap eseye raise kòb avèk Red Cross lan. And Kevin Hart started a challenge to donate $25,000 to the Red Cross to help Texas. But the Red Cross cannot be trusted. The Red Cross is keeping that money for themselves. Wè, videyo sa, m te fè l, Kevin Hart te wè l, of course Kevin Hart te wè l. Epi, lè l te fin raise kòb lan avèk Red Cross lan, apre 3 mwa, misye di l regrèt sa. Paske Red Cross pa fè ankenn anyen avèk kòb li te ede yo raise lan pou disaster ki te pase yon kote nan Amerika. Paske nou sonje Red Cross te vòlè anpil kòb nan men Ayiti, bagay sesi sela, so e sa k fè mwen m te gentan wè sa, sa se yon move move, m gentan wè moun Red Cross yo, se sou twalèt yo kanpe. So m te menm fè yon videyo de sa. So jan m di w lan, it's really unfortunate, moun yo ipokrit konsa, moun yo ap pwomote bagay ki pa bon pou nou. Si m gen fanatik mwen ki fimen sigarèt, eseye sispann, paske l pa bon pou ou. Ou konprann sa m di w lan, pa okipe moun k ap di w fè sa k pa bon. Pa okipe moun k ap di w al bwè kleren, paske gen de moun yo bwè kleren, yo kòmanse bwè kleren, yo pa ka sispann. Vi yo jis vin fini. Ou konprann sa m di w lan? W ap wè yo nan lari, homeless, pa gen kay, yo pèdi tout afè yo. Yo jis, ou konprann sa m di w lan, pa okipe moun sa yo. Kalite moun sa yo, kalite atis sa yo, kalite de lidè sa yo k ap di nou al fè sesi, al fè sela, ok? Mwen menm nou konnen sa deja, mwen m renmen nou anpil, mwen lè m di m renmen nou, m renmen nou anpil vre. M p ap janm al vann nou yon bagay ki ka tiye nou. Ou konprann sa m di w lan? Pou m gen kòb, m p ap janm ka fè sa. Epi yon lòt bagay tou, sijè sa, se yon sijè m pale avèk anpil lòt atis de sa, men yo menm yo di konsa, oh, pa pale de sa, pa sesi sela, bagay konsa, se yo menm, yo pè, but nou konnen mwen menm se yon kapwa lamò m ye, E m pa pè, pa gen moun ki ka fè m anyen tou, straight up, ou konprann sa m di w lan. E m kanpe dèyè sa m di an, m siyen dèyè sa m di an, e m plimen dèyè sa m di an. Wè, ou konprann mwen, so, I'ma stand up for what's right. M ap kanpe pou sa ki bon. Ou konprann mwen, paske jan m di nou an, m pa jis fè videyo yo pou m ka fè nou griyen dan nou sèlman. M bezwen nou griyen dan nou and also aprann nan videyo m yo, pou nou wè mesaj nan videyo m yo, pou nou ka better tèt nou, pou nou ka ouvè zye nou, retire zye nou nan dèyè nou. Paske gen anpil nan nou, zye nou nan dèyè nou, ou konprann sa m di w lan. N ap kite moun pase nou nan tenten, fè nou fè tenten, ou konprann sa m di w lan. So, yeah. I love you guys, man, for real. Ok, bon, so n a di m si nou dakò avè m, ou si nou pa dakò avè m, di m sa nou panse de sa m di an. Si nou dakò a sa misye ap fè an, oswa tout lòt atis ayisyen ap fè yo, ou konprann sa m di an, jis di m sa nou panse nan comment yo. Epi, wè. Bon, nou wè bèl ti foto sa avèk bèl ti botay ki nan kou m nan? Botay sa se mwen menm ki fè l. Nou menm tou si nou vle botay sa, se yon drapo ayisyen botay li ye, nou menm tou nou ka al achte l nan elishamadesigns.com. Sa se website mwen, nou ka, m ap mete l nan description an pou nou ka klike sou li pou nou ka al sipòte chanèl YouTube mwen an avèk mwen menm. Achte botay sa, mete l, epi ilay li ye.